Hey mes amours, sa k ap fèt? Welcome back channel la, mwen se Ketika Ketika Elmira pou moun ki pa konnen m yo. E jodi a m tounen back pou nou avèk yon bèl lòt videyo. Jan n ap gade n ap fè ti look sa. M ap tou pwofite remèsye tout moun ki te pran tan yo pou yo te abone a channel lan. Ou menm ki toujou ap gade m, ki toujou ap ban m lanmou an, pou w pa bliye konsa pou fè deja se eme, kòmante, pataje li avèk fanmi w, avèk zanmi w, pou channel la ka grandi. E m tou di nou ke videyo jodi a vrèman enteresan paske jodi a m itilize anpil nouvo pwodui. M ap make sure ke mwen ekri yo anba nan description box lan. Je vous aime. Hey, sa k ap fèt? Jan nou wè la kè m kontan, sa fè lontan, ok. Sousi m gentan fèt, do e plim nan je m. So, kounya nou pral itilize Nude Mood by ColourPop. Si w poko gen palèt sa, achte l, ok. Kounya m ap itilize concealer mwen ki se by Too Faced nan koulè Chestnut pou m mete kòm yon baz sou do je m pou koulè ka pop. But anvan sa, pa bliye ke mwen toujou set li avèk yon setting powder. Setting powder m ap itilize jodi an, se by Fenty nan koulè Honey. Lè m di w, m renmen l. Jodi a m pa t konn ki look m ta prale fè, se yon freestyle li ye, so m pa t konnen, sa fè m parèt nan videyo a konsa. But pa enkyete w, do je jodi an, li vrèman fasil. Yon moun ki fèk ap makiye ka fè do je sa, paske se sèlman 2 koulè ke mwen itilize, jan n ap gade an la. 2 ti koulè, mwen itilize yon koulè klere, aprè sa yon koulè ki koulè po m, pou l ka parèt vrèman soft e natirèl. N ap wè sa tou, ok? Alright, so n ap met sa tou do je an, kòmsi pou nou kòmsi blend ti koulè, kòmsi pou pa wè kòmsi kot koulè a kòmanse, kot koulè a fini. So n ap blend, n ap netwaye li la, apre sa nou pral mete yon ring liner. So ring liner a fè yon gwo diferans pou mwen nan look lan, m pa konn si nou wè sa, ekri nan comment anba a si nou wè kòmsi jan ring liner an fè figi m gentan transfòme, kòmsi fè makiyaj la gentan parèt bèl. Si w pa nouvo channel sa, ou konn sa yo deja, m toujou mete yo nan figi m. Sa se spray Too Faced lan avèk Fenty Beauty Soft Matte lan. M pral mete kòm primer anvan mwen aplike nouvo foundation ke m genyen an. Oh my God! M gen nouvo foundation, nouvo foundation nan vrèman bèl, but yon sèl pwoblèm mwen gen avè l, se ke nou pral wè ke li yon ti jan parèt twò nwa pou mwen, so m ap pote l tounen back nan Sephora. Mess Foundation. M tèlman wè bèl bagay de bagay sa, epi gen yon ti dam mwen follow ki rele Princess Rice, si w pa gen li sou YouTube, li fè video l an anglè, so e li menm ki itilize, figi ti dam nan toujou bèl, so m te vle eseye li. M ap fè nou konnen ke foundation sa li pricey, ok? So si w gen budget lan, go for it, but mwen panse ke li worth it, ok? N ap wè nan video a jan figi m vrèman parèt bèl, vrèman chanje, vrèman diferan. M ap tou fè w konnen tou, m ap mete tout foundation ke mwen itilize avèk koulè m, si w panse w se koulè m, w ap tou jwenn ki nimewo pou achte. Alright, mete l nan kou, jan nou gade an, kou m pi klè ke figi m. So, men figi m, figi an parèt vrèman bèl, mwen renmen li nan figi m, but li yon ti jan twò nwa. So, kounye a m pral avèk yon nouvo pwodui ke m genyen tou ki nan pricey side lan tou, ki se by Too Faced, sa se nan koulè Toffee, Toffee, oh my God, Toffee. M ap mete l all over nan figi m, nou konn kijan m highlight deja, tout bagay sa yo, make sure ke li la. Hey, lè m di w, m renmen chanjman sa yo, m vrèman renmen tout pwodui m itilize jodi yo. Kounye a m pral avèk yon dezyèm ki nan koulè chestnut, ou konprann, tou piti, flaw, flaw. But si w pa vle kòmsi highlight lan konsa, ou just bezwen youn. Ou konnen mwen menm, I'm very extra. M renmen bagay sa yo, m renmen kòmsi lè m pran anba je m parèt yon ti jan klè. So jan nou gade a, m ap itilize beauty blender nan yon bò avèk setting powder e brush mwen an nan lòt bò a. So men beauty blender an, so m pi renmen blend li avèk brush lan, m pa kache di nou sa, m pa vrèman renmen l avèk beauty blender an. But jan n ap gade an la, l ap ban m yon flawless coverage. Li vrèman bèl. Epi concealer sa full coverage, jan nou gade an la, li kache tout enpèfeksyon m, tout bagay sa yo nèt. So make sure w pran swen lè w blend, nou konnen e nan video a l parèt rapid, but pran swen pou blend, 'cause depi w fè tenten nan blending nan, figi an p ap bon. Lè w fè foto, tout peche ap parèt. Ok? So pran swen lè w blend li. Kounye a nou pral contour, nou konn jan m contour deja. So, yeah, n ap contour up, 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 jan nou wè la. Contour, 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 contour. Ok, so contour lan se pou l ede w kòmsi fè figi w parèt piti, pou l pa parèt gwo, kòmsi kote w wè ou gen enpèfeksyon, ou ta vle fikse li, w ap fè l, ok? E pou tèt sa, mwen contour. But si w pa vle l, ou pa bezwen fè l. Jan n ap gade an la, gon bò mwen contour plis kon lòt, jan nou konnen an, m toujou go back pou m ka fikse erè mwen. Jan nou wè m avèk beauty blender a, mwen go back pou m ka fikse erè an. pou tout bagay nan bon plas. Kounye a m pral set figi m avèk honey. M te konn itilize cachou, kounye a m itilize honey. Honey an plis gen koulè jòn nan ke cachou, cachou yon ti koulè neutral, kòman yo di neutral? Neutral an kreyòl. So, m pa tèlman renmen sa paske mwen gen yellow and e undertone mwen kòmsi po m gen jòn avèk wouj ladan l. So, m pi renmen jòn nan, jòn nan fè figi m parèt pi bèl. So, e poutèt sa m pran honey an pito. So, jan n ap gade an la, m ap mete l nan fwontèn mwen, m ap set li pou concealer an pa crease. M toujou fè nen m an dènye paske m bezwen pou nen an slick konsa. So, e se pou sa m toujou kite nen m an dènye pou anvan m retire l paske m vle pou nen m big. Ok, n ap met rès lan anba sa, koz m vle figi m parèt piti paske nou wè figi a tankou yon figi bobori. So, m fè l parèt piti, epi rès la m mete l anba. But ou pa fòseman bezwen fè sa. Ok, jan n ap gade an, rezon ki fè mwen tounen back met sa bò nen m, e paske m bezwen nen m parèt pi piti, sa se yon trick li ye, depi w bezwen nen an parèt pi piti ke jan li ye an, ou mete plis nan bò nen an, ok. Kounye a nou pral contour avèk Makeup Revolution contouring lan. Mwen contour epi mwen bronze. Contour lan e lè ou mete ti nwa a. Nen an tou, contour nen an medium dark, yes. Kounye a nou pral, e m te bronze li tou, m te tou bronze li tou. Kounye a nou pral retire setting powder a nan figi nou. Ok, n ap retire, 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 retire l nan figi nou anvan nou spray figi nou. M pa itilize face powder ankò paske m pa renmen, m pa konnen, m pa janm ka jwenn yon face powder ki ale avèk koulè m vrèman. So, e sa k fè m pa janm itilize l. So, e poutèt sa kòmsi m toujou make sure ke mwen fite, mwen spray figi m 2 fwa. Nan konsa l ap ban mwen yon natural finish look, ou konprann, san m pa bezwen nan powder. Jan nou wè a la, m te di nou m pa t renmen jou, m tèlman renmen jou kounye a, m pa ka viv san m pa mete sa. Sa se yon koulè almond, sa yon ti koulè jòn abriko li ye, li fè po m parèt vrèman bèl, e sa k fè m renmen l. Ok, so, e sa k fè kounye a, m pa ka sòti san m pa mete jou. So, m ap fite figi m avèk yon nouvo pwodui mwen genyen ki se By Health. Epi m ap pran ti vantilatè a pou ede m chèch figi an byen rapid. M panse ke nou gentan wè chanjman nan figi m a wi. So kounye a la m ap pase highlight, ou konprann, m met highlight lan tout kote kòmsi limyè ap reflete. Tout anba sousi w, bò machwè w, sou do nen w, sou tèt bouch ou. But sa opsyonal. Dèfwa m pa fin tèlman renmen highlight tou. Kounye a la jan nou gade an la, m ap montre nou sou kote an. Foup. Lòt bò an. So kounye a m ap mete nan menm palèt la, m pral nan koulè pi klè a pou m mete nan tear duct mwen pou ka fè je a parèt pi klere, ok? But pa fòseman bezwen fè sa. M te bezwen fè mete sa anba je m, ou pa bezwen fè sa, koz, ou konprann? Ou pa bezwen fè sa. Ou ka mete mawon an, si w vle ret natirèl, mete mawon anba je w, l ap parèt byen bèl. E mwen ki te vle mete woz lan, paske m toujou fè menm kòmsi, m toujou fè kòmsi koulè neutral yo, koulè neutre, so m te vle mete yon lòt ti bagay, yon lòt ti chanjman, e sa fè m te met woz lan. But ou pa vrèman fòseman bezwen met woz lan, ou ka met nwa. M panse si m te met nwa, l t ap pi bèl. Ou konn nwa, nwa t ap fè je an parèt pi kòmsi, pi up to date. So jan nou gade an la, m ap mete maskara m anba je m. Yes, m ap met maskara anba je mwen pou m ka, anvan m fite je m. So, jan nou konnen an, m gen ti sin nan figi m, m pa janm met sin yo ankò, so, e m deside met sin yo, refè fo sin yo parèt ankò, ou konprann, ou konnen, e fon ten an kouvri li, so, e sa k fè ke mwen deside mete sin. So, m pral avèk koulè mawon ki nan palèt lan, pou m met nan bouch mwen anvan mwen mete gloss lan nan bouch mwen. M konnen gen kowona, nou pa ka met gloss, se fa, m plis met fa ki mat yo, fa k pap transfè yo, so, but m renmen gloss, so, e lakay mwen m l ap rete, why not? Mete nouvo gloss mwen an ki by Nars. M ap ekri non yo anba, ok? Nan bouch mwen, apre sa m prale avèk yon nouvo gloss by de Anastasia ki rele Nude nan bouch mwen, ok? Nou pral wè jan m pral chanje koulè bouch la, kon jan m pral mete l up to date, ok? Hello! Se ki? Se mwen, Ketika Elmira. Many feeling myself. Alright, babe, mes amours. E videyo sa m te pote pou nou. Je vous aime, bye. Mwen manke nou anpil. M ap mete plis videyo. Mwah!